Prezidan Alphonse Jean, nou konnen nan depatman Nò a gen anpil gwo pwojè. Di nou kòman, nan ki nivo yo ye? Bon, gen, e dayè prezans mwen jodi a la, se akoz de premyè pyè, poz premyè pyè ke y ap fè nan tèminal ki sipoze enstale nan Chinowèt. E menm tou, dezyèm chantye ke nou konnen ki ekstrèmman enpòtan pou vil Okap, se reyamenajman ayewopò Kap Ayisyen an. Donk, se de chantye sa yo a la ki an kou, dizon, m pa ka di ki an kou, se de chantye sa yo a ki ekstrèmman enpòtan pou vil la. Nou konnen gen gwo rimè ki ta dwe fèt sou kesyon èpòt sa a, men e selon lari an, selon sa k ap di nan lari an, e konseye prezidan, kòdonatè a li menm avèk premye minis la kanpe pwojè sa, rankont sa yo, daprè ou menm se nan ki pèspektiv rankont sa yo kanpe? Bon, e mwen menm jisteman se moun Okap ki rele mwen, e lavèy ke m vini an la, ki ap di m ke yo tande ke kowòdonatè CPT a, Laurent Saint-Cyr, e premye minis la, Alix Didier Fils-Aimé, se yo menm ki bloke tout rankont ki te sipoze fèt sou chantye ayewopò la. E dayè, m ka di, sou reyamenajman ayewopò Kap Ayisyen an. Depi le mwa de janvye, m ale Washington, m rankontre prezidan BID la, e prezidan BID la te trè anchante pa rapò a pwojè ke n ap pale, pwojè Kap Ayisyen yo. Ke se swa ayewopò, ke se swa pò, ke se swa elektrisite. E de fèt, 21 janvye, lè m fin rankontre prezidan BID la, m te gen pou m rantre Ayiti le landemen. Li di mwen, èske gen envestisè ki prè pou ayewopò Kap Ayisyen? M di l wi. E de fèt, le 22 janvye, m rankontre envestisè yo ki prè pou vin envesti o nivo de reyamenajman ayewopò Kap Ayisyen an. E BID voye des experts de BID Invest vin rankontre diferan envestisè e mwen menm an Miami. Apre rankont sa, yo te di ke yo ka gade sa an de faz. An premye faz, kote ke se envestisè yo menm ki ap envesti nan reyamenajman ayewopò Kap Ayisyen, e yon dezyèm faz ki pral konsène, si nou vle, yon sòt de plan ki bokou pli enpòtan e ki pa nesesèman konsène menm espas kote ke ayewopò la ye a o Kap Ayisyen, y ap konsidere yon espas nan Nòdès. Donk sa vle di ke se pa kounye a la dosye ayewopò Kap Ayisyen an n ap pale de li, n ap pale de li depi janvye. E de fèt, yon fwa ke m antre an Ayiti, nou pran kontak avèk ministè de lekonomi e dè finans, nou pran kontak avèk travo piblik, nou pran kontak avèk OFNAC, nou pran kontak avèk AAN, pou nou gade kòman dosye sa ka avanse. Paske pou nou menm, se yon dosye ki ekstrèmman enpòtan, sitou nò peyi a, i vin plak tounant, patikilyèman Kap Ayisyen, i vin yon plak tounant. Nou sezi lè nou tande ke, paske nou konfwonte premye minis la sou dosye sa, i di ke i tande, i pa t okouran ke gon kontra k pral siyen, donk i te bezwen eklèsisman. Alò ke pa t gen kontra k pral siyen. Tout teknisyen sa yo vini, yo vini pou yo te ka konstitiye yon kaye de chaj pou ayewopò la. Donk, lè nou konfwonte premye minis la sou dosye sa, nou te vrèman etone tande ke gen kesyon de kontra e se sa k fè l pa t okouran. Donk, m ka di ke se yon bagay istorik ki ap fèt depi lontan, kote ke yo majinalize pwovens yo, patikilyèman pou le nord du pays. E la, nou mete sa devan la nasyon pou nou di, il faut que nou menm, kèlke pa, nou gade peyi a dans son entièreté. Peyi a, se pa la République de Port-au-Prince, peyi a, se tout rejyon anndan peyi a. E se sa k fè ke nou menm, o nivo de Konsèy Prezidansyèl la, nou te byen kontan ke Leslie Voltaire, se li menm ki te pyonye nan kesyon de asire ke Pò di Sid fèt e ayewopò e Okay la fèt. E nou te bay tout sipò nou. Menm jan, e ti reyamenajman ki fèt nan ayewopò Jakmèl la, nou te asire nou sa ka fèt pou Prezidan Petro te ka antre. Donk, lè nou wè ke gen yon volonte manifès pou yo bloke sa ki ap fèt o Kap Ayisyen, nou mete sa devan pèp ayisyen, devan tout pèp ayisyen, men nou mete sa tou devan moun nan rejyon Nò la. Pou moun nan rejyon Nò la, mande premye minis la, mande tout moun ki patisipe nan kesyon de blokaj sa k ap fèt o Kap Ayisyen, poukisa? Kisa ke yo genyen avèk moun nan nò peyi a? Men m ka di kisa ke yo genyen avèk moun anndan rejyon yo, tout moun ki pa nan Repiblik de Pòtoprens la. Donk nou vin fè diskisyon sa a avèk moun yo, e n ap kontinye fè diskisyon sa a la avèk rejyon, avèk popilasyon, avèk primati la. Men m ka di ke lè nou menm nou konfwonte premye minis la e Laurent Saint-Cyr, Laurent Saint-Cyr di li pa t okouran de kesyon sa la. Men m ka di ke kòm se moun nan nò yo ki t ap rele m jiska 3, 4 è di maten ap di m men kisa k ap pase. Donk mwen menm, m te rete vandredi pou m te pale avèk primati la, pou m te pale avèk konsèy prezidansyèl la, pou m di kisa k ap pase, poukisa yon pwojè osi enpòtan epi yo bloke l. Vwala. Se youn nan bagay k ap pale tout anpil moun, paske w di ou pale avèk prezidan Saint-Cyr, li di l pa rekòmande sa, pandansetan anpil pale anpil ap fèt nan laprès, e tout kote nan popilasyon se yon deba ki genyen. Ki sa k ka kache dèyè do Saint-Cyr ki koz ak premye minis la ki koz ke yo kanpe rankont yo, kanpe travay ki ta dwe fèt nan èpòt Okap la? Bon, m ka di ke Laurent Saint-Cyr di li menm premye minis la vin kote l, premye minis la di l ke gen yon kontra de konsesyon ayewopò ki pral siyen, e ce qui n'est pas la vérité, pa t genyen kontra de konsesyon ki pral siyen, sa k ta pral siyen la, sa k ta pral travay ki ta pral fèt, se yon travay de monte yon cahier de charge, jisteman pou yo te ka rive a yon sòt de terme de référence pou nou rive nan yon kontra. Donk, sa k t ap fèt la, se teknisyen. E m ka di, sa ki anniye nou nan sa k pase la, moun ki vini yo la, gen yonn nan moun ki vini yo, se yon moun ki t ap dirije ayewopò ki pi enpòtan Ozetazini, l'aéroport de Atlanta. Donk, sa vle di gen de moun enpòtan, e gen de moun enteresan, e gen de moun de wo nivo teknik ki te vini pou monte cahier de charge lan. Donk, moun yo vini, epi men ki desepsyon ke gouvènman an bay tout moun yo. Evidaman, moun yo ap repati dimanch, paske avèk yon gou amè nan sa k pase la. Men se sa, responsabilite Leta. Se responsabilite, Leta gen responsabilite pou l asire l ke toupatou anndan peyi a, lè genyen de pwojè de devlòpman k ap fèt pou rejyon sa yo a, se apiye yo. Paske la, moun yo pa vin mande Leta lajan, se de moun ki enterese a rejyon an. Evidaman, gen moun nan Nò ki nan pwojè sa, ki enterese a rejyon an la. Donk, tout moun nan Nò, e a juste titre, e m konprann tout moun fache, anpil bouch mare sou kesyon sa la, y ap mande gouvènman an sa k pase. Se pou gouvènman an di si yo gon pwoblèm avèk moun nan Nò, ke yo vin di nou ki pwoblèm ke yo gen avèk moun nan Nò. Bon, nan sa ki konsène dosye Nenel Cassy, èske CPT a te konvoke minis jistis la sou dosye sa a? E answit, èske minis jistis lan te bay ase eksplikasyon sou fason liberasyon Nenel Cassy te fèt la? Nou konvoke minis la, se paske gon bann pawòl ki ap pale lè liberasyon Nenel Cassy a fèt. Nou menm, o nivo de CPT a, nou asire nou ke nou pa imise nou nan koze jistis anndan peyi a. Donk sa vle di, ke se swa arestasyon Nenel Cassy, ke se swa liberasyon Nenel Cassy, nou pa okouran. Se menm jan kon tout moun, nou aprann sa dan laprès. E dayè, komisè gouvèneman yo, il fo ke tout moun konnen sa. Komisè gouvèneman ke yo nonmen yo la. E dayè, se premye fwa sa ap fèt dan listwa peyi la. Kote ke nou menm ki asire laprezidans, nou pa okouran de komisè yo ke nonmen yo. E lè yo revoke komisè sa a, nou pa okouran. Donk se nan laprès nou tande sa. Donk nou menm, nou rele minis jistis la pou l vin esplike nou nan ki kondisyon liberasyon Nenel Cassy a te fèt. E de fèt, minis la vini pou l di nou liberasyon sa a se yon liberasyon avritè, se yon liberasyon abiziv ki fèt. E se sa k fè ke li pran dè mezi imedyat de miz an disponibilite de komisè gouvèneman an pou e answit gen lòt mezi ki sipoze pran. Donk, m wè sa gentan nan laprès, eksetera. Men nou menm, nou klè, se pou nou esplike popilasyon an ke CPT a, li menm, se, li pa imise l nan pwopyete l ankò, li pa antre bouch li nan koze jistis anndan peyi a. Evidaman, nou gen yon minis de la jistis, lè genyen yon, paske nou ka rele sa yon fot administrativ, osi palpab, osi manifès ki fèt anndan peyi a, se nòmal ke nou rele minis jistis la, pou minis jistis la vin bay esplikasyon. E minis jistis la, li menm, bò kote pa l, m ap repete, li di liberasyon sa ki fèt la, se yon liberasyon abiziv, se yon liberasyon arbitrè, paske dosye sa, li te o nivo di dwayen, se dwayen an li menm ki ta pral soumèt dosye sa a yon jij denstriksyon, pou jij denstriksyon an, li ka bay yon òdonans de non-lieu, li ka pousuiv ankèt yo, eksetera. Donk, men komisè gouvèneman an, a nivo sa a ke dosye a te ye, komisè gouvènman an pa t gen okenn otorite, okenn konpetans pou l te antre bouch li nan sa la. Men, èske yo pral rete sèlman sou revokasyon ansyen komisè an, ki se Frantz Leclerc, oswa èske nou ta dwe atann nou a yon lòt rebondisman nan dosye sa a? Sa minis la di nou, minis la di nou gen yon seri de dispozisyon ke y ap pran. Donk nou menm nou rete la, se pa nou menm pou ki di sa minis la pral fè. Men minis la di nou, gon seri de dispozisyon y ap pran sou dosye Nenel Cassy a. Mèsi bokou. Trè byen.